Ou wè demen, se yon jou ki espesyal anpil pou pifò peyi dan lemond. Menm Ayiti lè n ap pale de Nwèl, se yon fèt nou renmen anpil, paske l toujou pote bonè avèk espwa pou timoun. Bonjou tout moun, bonjou Ayiti, bonjou maten cho. Se avèk anpil lapèn m ap pale avèk nou maten an. Paske m twouve sa byen fè m mal pou yon gwo jou fèt Nwèl konsa, epi pou se nouvèl sa m ap tande. W ap prepare pou Nwèl la? Ou konnen, se devwa nou pou nou pote kado pou tout timoun bò isit la. Franchman, òganizasyon ou travay la jwe yon gwo wòl nan peyi a, espesyalman nan moman difisil sa yo. Pa gen pwoblèm non frè Frisnèl. Demen maten sou plas piblik la. N ap pote kado pou tout timoun, paske nou konnen sa tout timoun bezwen. Tonton Joel, ki pwoblèm ou hein? Di m non. Ou tande yon peyi se bandi, kidnapin, k ap fè lalwa, aktyalite pou w vin la, vin kale kò w sou moun, tankou se ou ki chèf peyi a. Ti mesye, kiyès ki chèf peyi a hein? Gang! Bandi! Mesye genlè pa tande mesye. Ti mesye, kiyès ki chèf peyi a? Di sa pi fò. Gang! Bandi! Natacha, kisa m tande la? Mezanmi, m pa janm sezi konsa.